lavé vo cul, je m'en fous des critiques. Sous ma gaga, fils de pute. Ti boulot, quelle surprise. Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo pou nou kote mwen pral pale nou de King Sweet Tèt Kale. Depi m site non sa, nou gentan wè de kiyès m ap pale a. M konnen anpil nan nou t ap poze tèt nou kesyon ki nasyonalite misye, kijan l fè rive la. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konnen plis de atis la. Abòne ak chanèl la, kite yon like, peze bouton de notifikasyon an pou pa rate okenn videyo sou chanèl sa. M pa ajoute anyen ankò, nou prale dirèk nan videyo a. Jan m sot di nou talè a, m pote yon nouvo videyo pou nou de jèn atis sa, King Sweet Tèt Kale. Pou m kòmanse, m ap di nou misye parèt nan game nan tankou yon mistè. M pa ka ba w vrè non l koz atis la pa t bay okenn enfo sou bon non l. Men li fè aparisyon l nan trap la ak non sa ki se King Sweet Tèt Kale. Misye se moun Gonayiv, l ap viv Repiblik Dominikèn. M pa konn laj li, men vizaj li moutre nou li pa gen anpil laj. Gen anpil moun ki te doute de nasyonalite King Sweet. Te gen moun ki konn ap di li se yon Matiniken e gen kèk ki konn ap di li se Afriken. Jan m sot di nou talè a la, King Sweet Tèt Kale se yon Ayisyen. Atis la fè konnen li pa levanjil koz manman l te mouri anndan yon legliz. Jan atis la di a, si l pa pèdi manman l, nou te ka pa t konnen l pami youn nan drilè yo. Nou pa gen okenn enfo de papa e ni tou nou pa konnen si l gen frè ni sè. Jis kounye a nou poko ka jwenn yon bon enfòmasyon de atis la. King Sweet Tèt Kale antre nan game nan ak pwòp stil li. Tèt kale, mouchwa wouj, vibe li se yon bagay nòmal. Premye mizik atis la te sòti ki titre sou Tèt Kale Pull Up Volume 1. Ou pa konprann, gen bif se pa fason m sa, m plis renmen lajan, diferans sa ou pa konprann. Mizik sa te sòti nan novanm 2021. Aprè mizik sa te fin sòti, anpil moun te kòmanse pale de li. Aprè 3 mwa, li te fè yon dezyèm mizik an solo ki titre sou menm tit la ki se Tèt Kale Pull Up Volume 2. Love ki will, sa pou fanmi m yo, gen te la deja. Toujou reve fè sipi linye lo. Pa gen homie de pou gon ma blow. Ou la ki shit nigga nigga. Aprè mizik sa te fin sòti, tout moun te anvi konnen kiyès ki King Sweet Tèt Kale a. Yon atis ki fenk parèt ki ap fè hit konsa. Aprè dezyèm mizik an solo li a, li lage yon dezyèm trap ak Bourik de Latalay ki titre sou Ragna. Bandi mentnan papa, Neven mèsi tapa, tèt mòtaza akwa, kriminèl vikings Ragna. Sa ou tande a King Sweet ki t ap fè mèvèy sou rezo a. Sa pèmèt li pa pran anpil tan, li resoti yon lòt mizik ki di nèg yo pran nan dyab. Paradis bien invité toi, le bateau c'est moi donc c'est pas toi. Nèg yo pran nan 10, nèg yo pran nan dat, cho jan m di si l pa kapab. Aprè li fin soti yo pran nan dyab, li soti yon mizik li menm ak Fantom ak Trouble Boy ki titre sou Tanperaman m. Kote mizik sa potko menm soti li te gentan fè hit sou tout rezo sosyo a. Ann pran yon egzanp sou TikTok la. Chen nan wòs ou pa ka fè m pè w. Se tanperaman ki ba w respè w. Depi w pa nan sans mwen m pa prèt prè w. M konnen w fake, wey, tanperaman m G. Aprè mizik la, King Sweet di li santi l fyè paske sa l t ap chache a li jwenn li. Koz li te anvi chante ak yon lejand li t ap swiv depi lè l te tou piti. Depi lè sa, King Sweet Tèt Kale kenbe game nan rèd. Nan jou sa yo ki sot pase la, li anonse nouvo mizik li menm ak Izolan k ap titre sou Respè m pa pou fake. Respè m pa pou fake, fake. Se vre m ka twonpe frape pòt ou, pòt ou. Men pase pou real. Nan, m ap di fuck you, fuck you. Respè m pa pou ipokrit. Ebyen se tout enfo sa yo nou genyen de atis la. Toujou rete konekte lè n jwenn yon enfo de atis la pou w pa rate l. N ap wè nan yon lòt videyo. Snòch.